Bon, mezanmi, tout moun k ap tande yo la, ti patnè sa a, ou konprann, ki la a, misye rele JR69. M pa konnen nan ki 69 li ye, men li nan 69. Li fè videyo pou frè Renel. So, m pral play videyo a, m ap share li avè nou. Ou konprann? M fè videyo m, li fè videyo pa l. Epi that's it, wi. Ou konprann? So, m pral jwe li la. An nou tande. Men, l ap danse. Se pou m la jodi a. M mache fè videyo, m fè videyo pa m, m fè videyo pa w, men gwosè po djòl ou frè Renel. Si m gen djòl ou frè Renel se yon sèl bagay m fè avè l. Gon bagay m atrape depi anlè. Ou pa ka konn yon lèd konsa pou w ap vin nan Facebook pou w ap fè videyo. Si m te Ayiti, si m te Ayiti ou pase devan lakay mwen a modèl figi sa frè Renel, m t ap fann po do w a kout rigwaz. Mezanmi, mezanmi, l ap danse pou frè Renel wi. L ap jwe m, l ap danse pou mwen. Ou gen modèl figi sa ou pa vin nan Facebook, what the fuck? Enhen, enhen, pale. Seriously, you need Jesus. Enhen, priye pou mwen, priye pou mwen. Ayayay, mezanmi. Woy! Fè m lapenn frè Renel. Ay! M te gon fi t ansent pou mwen frè Renel. Lè l gade videyo, fi a fè avòtman, li pèdi pitit la. Manti. Frè Renel please, m ap met ajenou nan pye w, pa fè videyo ankò. Manti. Modèl figi sa w genyen an, figi drive yo ye. Manti. Paske si w pa ka viv nan Etazini, pou gen figi sa nan mouda w monchè. E vre, pa la frè Renel. Come on! E vre. Danse. Danse pou mwen. Nan klozèt la, gade l, gade l, gade l. Nan klozèt la, wi, gade l, gade l. Anmwey! Woy! Enhen. Ou wè mwen menm, yo rele m JR69. Ok, ok. M pa play. Ou gen chans se pa New York w ap viv. Ok. Sa ta fè m. Se New York w ap viv. Enhen. Ou gen figi sa nan mouda w. Enhen. Ou pase devan lakay mwen. Enhen. M kraze m frè Renel. M ta fann tout po mouda w a kout sentiwon. Manti. Paske w sipoze respekte moun. E vre? Ou gen figi sa nan mouda w. Epi w ap fè videyo, ou fè videyo pa m, ou fè videyo pa w. Men lajè po djòl ou frè Renel. Manti. Po djòl ou gwosè sa frè Renel. Manti. Si son manman t bo w. E vre. Pa kwè nan gwo bòbòt ou sòti. Enposib. Enposib. Danse pou mwen. Anmwey! Men mete, men y ap danse pou mwen wi. Mezanmi. Enhen. Ok. Ok. Enhen. Ok. Enhen. E vre? Enhen. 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 Anmwey! Wou! Wou! Mezanmi! Mezanmi! Oh oh! Men ni, l ap danse pou frè Renel. Bloup! L ap pale mal, l ap danse pou mwen. Men ni, men ni, men ni. Enhen. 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 E vre. Fache, fache. Bat frè Renel. Enhen, danse pou mwen. Danse pou mwen. Wou! Enhen. M fè w swe? Enhen. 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 Kisa m fè avè l? Manti. Ok. Ok. Bon, mezanmi, jan nou wè la, ti patnè sa sot fè yon videyo pou mwen, ou wè, JR69, li fè videyo pou frè Renel, li voye l ban mwen. So, m vini la pou m gade videyo a avèk pèp mwen, m pa t vle gade l pou kont mwen. So, m te vini avèk tout pèp mwen la pou m gade li. Antouka, mezanmi, men JR69 fè foto pou frè Renel. Antouka, JR69, mwen fè videyo m, fè videyo pa w, epi that's it. Anmwey! M gen ènmi kounye a.